Bonjou tout moun, bonjou, bonjou, mwen espere tout moun anfòm. Alò maten an, mwen fè videyo sa pou m pale nou de fo cheve. Avan mwen kòmanse videyo an, m ap mande nou abòne sou chanèl sa. Mwen fenk lanse sou YouTube e m espere tou, menm jan gen anpil lòt moun ki te fenk lanse, yo avanse, ke mwen menm tou, m ap kapab avanse gras a nou menm e m ap kapab kreye de bagay tou ki kapab fè nou rete sou chanèl la. M ap mande nou abòne, si nou renmen videyo a, ban m yon ti kout pous, konsa n ap toujou jwenn mwen pou lòt videyo. Alò, maten an mwen vle pale nou de fo cheve. Fo cheve, se pa paske se yon bagay ki mal, men gen yon fason lè nou mete fo cheve pou nou amelyore cheve nou. Sa gen pafwa nou konn pèdi nan cheve nou, selon jan nou itilize l. Pa egzanp, mwen menm, sa se yon fo cheve mwen fenk retire nan tèt mwen. Paske fo cheve an, li bon, lè ou mete l, ou menm ki pa gen tan pou penyen le maten, gen moun tou ki jis renmen mete l, e nan moman travay, lè w leve bonè pou al travay, ou annik leve ou pa gen penyen pou penyen, ou annik ranmase cheve w, epi w al travay. Alò, gen moun ki mete fo cheve, ki mete l epi yo twò sere l, e lè yo sere po tèt lan avèk fo cheve an, cheve an pa yo a gen tandans pou l soti nan fo cheve a. E ankò, nou vle pale nou de moun ki kite cheve yo fè anpil tan san yo pa lave l avèk fo cheve. Li pa bon lè nou fè sa, paske cheve an li gen tandans mare anba cheve nou. Lè n ap gade tras tèt la, nou gen tandans pou nou wè li gen yon koulè ble, yon koulè vè, je ne sais pas, avèk de kras e ki mare cheve a, ou prèske pa ka demele cheve sa, chak fwa w pase peny ladan l, gen anpil ki sòti. Alò mwen konnen gen anpil moun ki mete fo cheve, se pou amelyore cheve yo, se pou rann cheve an pouse, pou li pa manipile anpil, e sa pèmèt li pouse tou, men gen anpil moun ki pèdi cheve yo nan konnen yo pa konnen kòman pou yo trete l avèk fo cheve. Kisa pou nou fè? Fo cheve a, li bon, gen moun ki mete l, li fè yo byen, gen moun ki mete l, li pouse cheve, men gen moun ki mete l, li pa al a cheve yo, li kase l dirèkteman. Men gen moun ki mete l, se paske yo pa konn kòman pou yo ba l swen, epi li pèmèt cheve an kase. Lè nou mete fo cheve, konsèy m ap pote pou nou, se pa kite l fè anpil tan nan tèt nou. Pa kite l fè ni 2 mwa, ni 3 mwa, ni 1 mwa, omwen kòman, 20, 22 jou nou kapab fè avèk cheve nou. Apre sa, nou detrese l, nou lave l kòrèkteman, nou grese l e nou p ap jwenn li mare. Tankou cheve m, mwen fè 20 jou avèk fo cheve e nou kapab remake pa gen kras nan tras yo, yo rete tou pwòp. E cheve sa, li pa mare, li fasil pou demele. E si m vle, m ka pran lari avèk li konsa, se kòmsi se yon kwafi mwen te fè epi m jis lage yo. Donk, aranje nou lè nou mete fo cheve, lè nou detrese li, pou nou toujou gade cheve nou an sante. E konsèy ankò, chak fwa w kite cheve w fè anpil tan san w pa lave l, kras sa yo, li bouche pò la. Li bouche pò la, lè konsa cheve an, li pa ka pouse jan pou l ta pouse. Gen kras yo, yo bouche l, men lè w lave cheve w avèk pwodui ou abitye lave, w lave cheve w, sa pèmèt non sèlman tèt lan li pwòp e pous yo, yo stimile. Alò mwen konseye nou, tout moun ki mete fo cheve, mete li yon fason modere, lè nou pa kite l fè anpil tan nan tèt nou, nou lave l e nou pa penyen l twò sere, e sa pèmèt tou cheve a li gade e nou kapab gen plis. Pa egzanp, si nou te mete l, nou te gen yon longè, nou, n ap kapab fè diferans lè cheve an pouse a lè l pa pouse. Men chak fwa w mete l, ou kite l fè anpil tan, ou pa lave l, lè w vin lave l, w ap pèdi anpil cheve. E mwen t ap gade yon videyo, e yon atis ke nou tout nou konnen, ki se Sophia Bosquet, li fè kote li t ap lave cheve l, e li fè konnen ke nan videyo a, li te kite cheve l fè anpil tan san li pa t lave l. E akoz de sa, lè l vin ap lave li, anpil cheve sòti. Se sa k fè m pote konsèy lan pou m di nou, nou menm ki mete fo cheve, pa kite l fè anpil tan san nou pa lave l, paske lè n ap lave l, li pral mare anba, e lè n ap pase peny ladan l, nou gen tandans pou nou pèdi tout, tout, tout. tout, tout cheve nou. M ap di nou mèsi a moun ki te gade videyo sa a depi nan kòmansman jiska lafen, e moun tou ki pa t chwazi inyore videyo a, ki te chwazi gade l, e m ap espere ke n ap ban m yon ti kout pous e n ap abòne, konsa n ap kapab rejwenn mwen nan yon lòt videyo pi enteresan. E m ap pote yon lòt videyo pou nou ki pral pale sou kisa nou dwe sèvi pou kapab rann cheve nou di, menm lè nou mete fo cheve, lè nou detrise l, pou l pa kase. Merci beaucoup.